Kote w ye, sa nèk fè? Bon, m la, bon, m pa fè tèlman tranzaksyon, men m fè dè zefò. Par aza, ekilyèman. Ok. Ki kote w sot la kounye a? Bon, m sot gade yon bitasyon ke m te genyen, ke m te konn sèvi epi fè jaden, epi kote k mare bèt tou, nan kote k gen raje yo, epi pou m te fonksyone, epi pou m te kab vrèman fè klète, epi gen rekòt ke pou yo te kapab rekòlte nan vi yo. Kisa ou plante kounye a nan jaden an? Bon, sa mwen plante, m plante tout kalite plant ki ka resevwa yon pèsòn. Tankou kisa? Tankou manyòk, tankou yanm, tankou bannann, tankou joumou, tankou militon, tankou masòkò, tankou berejèn, e tankou pwa nwa, tankou karayib, e tou sa. Kokoye, e tou sa. Ou te lekòl avan, nan ki klas ou te rive? Bon, m te fè reto a tout klas. Nan ki lekòl ou te pase pou te fè reto? Bon, m te fè lekòl pwofesyonèl Davi. Nan ki lekòl ou te lekòl? Nan ki lekòl? Ki lekòl la te rele? El te rele Félicien de Glaude. Ki bò l soti? Ki bò lekòl sa ye? Ki kote li ye? E sou latè. Sou latè. Ok. Ou ka ye ple zaboka? Non. Ok. Sèlman m ka di sa, men m pa ka ye ple li. Ou ka ye ple. M ka di sèlman e ple zaboka oubyen zaboka e ple. Ok, ou ka ye ple mango? Sèlman m ka di mango e ple, oubyen m ka di e ple mango. Ok. Kòman ou rele vrèman? M rele Jean 3 Jean Pierre. Kòman Jean 3 ekri? Ekri JEAN pwen 3, an abreje, fò Jean.